mes amours! Kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a mwen trè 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 kontan antre lakay ou avèk nouvo videyo sa a. Kòm nou ka wè l nan tit la deja, nou pral pale w de Esthie ki nan Li Domine m. Mwen konnen nou menm nou gade feyton sa yo anpil. Nou renmen gade Li Domine m, nou renmen aktè yo, nou renmen aktris yo, e m konnen nou ta renmen konnen anpil bagay de yo, moun ki pa t konnen yo. So, jodi a, mwen chwazi pote youn nan aktris yo pou nou. Byento, nou gen pou nou wè rès aktris yo. So, jodi a, nou pote pou ou aktris Esthie ki nan Li Domine m. Mwen konnen nou ta renmen konnen anpil bagay de aktris la, kiyès li ye an reyalite, kisa li fè nan vi l, èske l lekòl toujou, kisa l ap aprann, ki laj li, e kiyès ki vrèman Esthie a. So, jodi a mwen pote tout enfòmasyon sa pou ou nan ti bout videyo sa. Make sure ke ou gade videyo a jiska lafen. Avan mwen antre nan detay yo, avan mwen kòmanse avèk sijè videyo a, m ap mande ak ou menm ki potko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne ansanm avèk chanèl la kounya e aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo nan tout sa n pral lage yo. Pase vizite chanèl la paske gen anpil bèl bagay sou li, gen anpil videyo sou tout aktè yo, sou aktris yo. Pase vizite chanèl la ou pap regrèt. E pa bliye abòne ak videyo sa. M ap kite w avèk yon ti entwo pou nou te ka kòmanse avèk videyo a. Merci, merci mes amours paske nou sot abòne ansanm avèk chanèl la e m ap tou pwofite di yon gran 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 mèsi ak tout moun ki te la deja sou chanèl la. Nou vrèman ede, nou vrèman sipòte, yon gran mèsi pa sifi. So, n ap pouswiv ansanm avèk videyo a. Nou ta pral pale de Esthie nan Li Domine m. Kiyès ki Esthie? Ki vrè non Esthie? Vrè non Esthie se Esther Ithurvide Michel. Vrè non Esthie se Esther Ithurvide Michel. Ki laj Esthie? Esthie fèt yon 8 novanm nan ane 2000. Wi, Esthie fèt 8 novanm nan ane 2000. Esthie prale gen 21 an nan ane sa a ki se 2021, li pral bay Esthie 21 an. E kiyès ki Esthie an, kisa li fè nan vi l? Esthie se yon top model, Esthie se yon mannken e Esthie se yon aktris. Wi, nan mond kiltirèl la, Esthie gen plizyè wòl, li se yon mannken, li se yon top model e li se yon aktris. E kisa li fè apa mond kiltirèl la? Esthie se yon etidyant an kontabilite. L ap etidye kontabilite e ankò l ap etidye sekretarya trileng. So, Esthie se vrèman yon timoun ki gen entèlijans, ki renmen aprann e ki vrèman gen konesans. So, pou n pouswiv avèk rès detay yo, kiyès Esthie ye an reyalite? An reyalite, Esthie se yon jèn fi ki timid, menm si nou wè l ap jwe feyton yo, li timid, li trè timid e li gen karaktè, li trè cool ansanm avèk zanmi l yo, ansanm avèk moun ki antoure l yo. Pandansetan, li se yon moun ki pa kite moun antre sou li fasil. Li pa antre sou moun fasil. Se pa paske li pretansyez, jan ou konn di an. Se pa paske li renmen fè stil, jan ou konn di an. Li just pa antre sou moun fasil. E sa ka rive ke yon moun parèt d'un coup, li alèz ansanm avèk Esthie, men Esthie pa antre sou moun fasil. Esthie renmen moun ki entèlijan, menm jan avè l, li renmen moun ki respekte moun. e li renmen moun ki wè vi an yon fason pozitif menm jan ansanm avè l. Nou deja wè ke li pa se yon timoun ki gen bagay nan tèt li, li pa sèlman fè sinema, li pa sèlman fè, li pa sèlman rete nan mond kiltirèl la. Imajine w, li aktris, li mannken, li top modèl, epi li etidyant nan kontabilite, l ap aprann sekretarya. Donk nou wè se yon jèn fi ki met anpil bagay nan tèt li, so li pa pral viv sou kont gason. Li di, li eksplike ke li se yon moun ki renmen fè pwòp lajan, li renmen travay, li renmen gen yon bagay l ap fè pou l santi l ke l okipe. So, nou deja wè, se lajan paran Esthie, se pa yon lajan pèdi. Donk, se yon timoun ki vrèman, vrèman, vrèman gen konesans, ki vrèman panse trè byen. E pou n kontinye, Esthie, li te patisipe nan yon konkou nan ane 2019, li te ranpòte premye pri. Men avan sa, nan ane 2018, li te patisipe nan konkou bote Caramel, Caramel Beauty. Li te fè pati de 3 finalis yo, li pa t reyisi. Li te fè pati, men li te reyisi kanmenm. Li te fè pati nan 3 finalis yo, men li pa t premye. E li te pouswiv, li te kontinye avèk, li pa t janm dekouraje. Nan ane 2019, li te patisipe nan yon konkou ki se Queen Bikini, yon konkou ki te fèt pa nan ajans Caramel. Se te an mas 2019, li te ranpòte premye pri. So, li te Queen Bikini 2019. So, aktris Esthie se yon queen, se Queen Bikini 2019. So, se yon Miss. Nou mèt atann li ke n ap jwenn li nan konkou Miss Haiti, paske nou deja wè se yon Miss. Donk, di m nan kòmantè a, si li ale nan konkou Miss Haiti, èske n ap sipòte l? Paske nou deja wè ke se yon jèn ki gen estil, ki konn abiye, ki vrèman, wow. Nòmalman, de la tête aux pieds, li se yon bèl moun. Bèl nan kisa li ye? Se yon konbinezon ant tout sa k nan ou ki bon. So, e menm jan avèk ti mizik ti fan nan, se yon konbinezon de tout sa k nan ou ki bon. So, Esthie se yon bèl jèn fi. Nou wè ke li gen talan, li gen nan tèt li, e li gen stil, li gen bèl aparans. So, se tout sa nou wè nan Esthie. E pou mond sinema a, kòman Esthie te kòmanse nan mond sinema a? Enben, Esthie, li te fè aparisyon li nan mond sinema a nan ane 2019, wi, lè sa li te jwe nan premye feyton Christoo, nou tout konnen Christoo, premye feyton Christoo a ki te Regrè lavi m, Esthie te jwe nan feyton sa, li te fè premye aparisyon l nan feyton Regrè lavi m. E wi, feyton sa te vin kanpe, apre sa te gen yon ti short film ki te fèt sou chanèl Regrè lavi m nan. Si nou potko gade l, si nou pat gade l, m envite nou al gade l, se sou chanèl Win Christoo an. Li te patisipe nan short film ki te fèt an fanmi, se te yon sèl epizòd, se yon sèl film li ye. Donk, se yon film ki fèt antre fanmi. Esthie te jwe ladann. E pou n kontinye, Esthie, li fè konnen ke li renmen sinema e li menm li vle vin yon pwofesyonèl nan sinema. So, li vle ale nan yon kou pou l aprann, nan yon kou teyatral, jan yo konn di a, m pa konnen si se teyatral oubyen m pa konnen kou ki montre moun. Donk, li vle vin yon pwofesyonèl, li vle vin yon aktris pwofesyonèl. Donk, se li menm, se sa ke li genyen nan tèt li. Donk, li pa menm jan ansanm avèk tout lòt aktris yo ki just al jwe epi pou yo peye yo, non. Esthie, li gen rèv pou l al aprann, pou l vin yon aktris pwofesyonèl. So, se sa Esthie gen nan tèt li. Donk, nou ka wè ke se yon jèn fi ki trè, trè, trè pwofesyonèl nan tout sa l ap fè. Donk, ou menm ki renmen Esthie, m lage dife a nan kòmantè a, mwen lage dife. Di m kijan nou renmen Esthie, paske se yon moun ki vrèman, vrèman, vrèman klasik nan tout sa l ap fè. E pou nou fini, kòman Esthie te fè entegre nan li domine m. So, Esthie te konn ap pale, te konn abitye kominike ansanm avèk MK. E m pa konnen si nou tout nou gade li domine m de kòmansman jiska fen. Si nou gade l de kòmansman, m pap di jiska fen non, jiska ojoudwi. Donk si nou gade l de kòmansman, la, di m sa nan kòmantè a, di m si nou gade l de kòmansman jiska jodi a. So, e, feyton li domine m nan te kòmanse deja, epi Esthie te konn abitye ap ekri ansanm avèk MK. Donk, apre li vin di MK ke li vle jwe nan li domine m, e lè sa li domine m te deja kòmanse, li te kòmanse. Donk, nou ka remake ke se apre kèk epizòd Esthie te vin parèt nan li domine m. So, Esthie potko antre nan li domine m, donk li te ekri MK. Li te mande MK pou l te jwe nan Li Domine m, li te gentan ap gade Li Domine m, epi MK vin asepte, epi li di, ok Esthie, vini jwe. So, se konsa Esthie te antre nan Li Domine m. So, se konsa nou jwenn aktris lan nan Li Domine m. So, se tout sa nou te gen pou n te di. Si gen yon detay mwen pa di, n a fè m konnen nan kòmantè a. Oh! Gen yon dènye detay. Èske Esthie gen yon moun nan vi l kounya la? Non, Esthie selibatè. Ti mesye k ap gade videyo sa, nou mèt al depoze CV nou paske Esthie selibatè, li pa gen yon moun nan vi l kounya. Donk, li te gen yon moun nan vi l. Donk akoz de sinema, akoz de vi artistik li, li vin gen pwoblèm nan relasyon sa e yo deside kanpe relasyon. Mezanmi, timoun, vi sa pa fasil, vi artistik la pa fasil. Se pou sa ke pli souvan n ap wè yon moun ki atis, yo toujou, fòseman anpil moun ki aktris, ki atis, yo toujou selibatè. So, se konsa, se tout sa mwen te pote pou nou de Esthie. Si nou renmen videyo a, n a fè m konnen nan kòmantè a, n a di m kisa nou panse de Esthie. E pa bliye like videyo a si nou renmen l. Kite yon kòmantè pou mwen, abòne, pa bliye abòne si w potko fè sa. E tchaw!